oubyen mari w, ki bagay ke w ap atann nan moun sa pou ke ou alèz, pou ke w santi w ap viv nan kay lan? Kit se yon lanmou a distans e kit se yon lanmou ke w ap viv ansanm avèk moun nan ke menm kote, kisa ke w bezwen nan relasyon an? Ok. Pou mwen menm, premye sa ki enpòtan nan relasyon an se communication, kominikasyon. Ok. Se pa kominikasyon tankou moun nan ap pale ou pa tande. And se pa pale pou fè deba or debate. Se pale pou youn ka konprann lòt. Ou konprann? So, pafwa, gason yo gen yon jan yo pa vle kominike avèk fi yo paske yo santi kòmsi, ah, manmzèl pale twòp nan tèt mwen. Ah, manmzèl se sèl bri l ap al fè, men poutan, fi a se atansyon l ap chèche. Li just ta vle konnen, èske ou ka konprann mwen? Men ki pwoblèm m genyen, m ta renmen pale de sa. And fi yo tou, m ka ba yo blam tou because gen yon jan pou pale. Ou pa ka just rete pou w ap fè bri sèlman. Gen yon jan pou w pote pwoblèm ou devan moun nan. Ou pa ka sèlman ap rete pou w ap pale anpil. Ou konprann? So, premye bagay ki enpòtan se kominikasyon. Se kominikasyon. Mwen, fò m soulinye l tou, wi. Ok, ann avanse, dezyèm bagay. Dezyèm bagay pou mwen ankò se sakrifis. Wè m ekri sacrifice and compromise. Ok. Ok. Fò w ka, gen moun pafwa yo pa anvi chanje moun yo ye a. Yo santi m jan m ye a and fò w aksepte m jan m ye a. Men pafwa, gen kèk bagay lakay ou li pa bon. Fò w ka fè sakrifis avèk compromise. Tankou nan yon sans, si w gen mari w, ou konnen mari w renmen gade foutbòl. Ou konnen gason ayisyen renmen gade foutbòl yo. Lè dimanch, ou konnen mari w renmen gade foutbòl, ou menm ou ka pa renmen gade foutbòl. Men ou ka deside pou di, you know what, jodi a, m ap fè yon jan, m ap al fè match foutbòl sa nice pou misye. Ou ka abiye nan yon nice ti rad, ou fè yon bèl ti manje, ou konprann, e pou vin gade match la ansanm avè l. Ou konprann? Just pou fè moun nan plezi. Gason an tou, ou ka konnen, like, madanm ou, ou konnen, gen fi ki renmen flè, gen fi ki renmen sa y renmen an, ou konprann? Ou menm tou, ou ka deside di, ou konnen yon bagay, madanm mwen al travay pou fi ki travay yo. Madanm mwen al travay, m konnen l ap rantre, li ka fatige. Ban m degaje m fè ti manje sa a met la pou li. Ou konprann? Si w pa ka fè manje a, ou ka achte l tou. Ou mete l la, ou just fè l bèl sou tab la, just pou fè moun nan sipriz. Gen yon bagay ki rele sacrifice avèk compromise. Fò youn ka ede lòt. You know? Yeah. M panse ke de pwen sa yo ke yo enpòtan anpil, ki se kominikasyon, e dezyèm bagay ke w di m ki se sakrifis, fò ke ou kapab bay tan w, fò ke ou kapab bay tan w avèk moun ki nan vi w lan, ke ou kapab fè ti sakrifis pou li, pou ke ou reponn ansanm avèk bezwen l. E ou pale tou de lwazi, bon, m di l konsa, sa vle di si ke moun nan, pa egzanp, ke li renmen zanmi, oubyen ke li renmen ti distraksyon, ke l ap gade yon ti movie, fò toujou bèl devan zye l la. Ou vle fè m konprann ke, so, se pa paske si moun nan lakay li, oubyen ke ou lakay ansanm avè l, ou ka konpòte w nenpòt ki jan, nenpòt yon granmoun, oubyen nenpòt tankou sèvant, fòk ou toujou trè sexy, trè nice. Yeah, fò w toujou konsa, paske lè moun nan te fèk wè w, pou ou konnen premye sa k te atire w avèk moun nan se your looks. Jan w te ye a, like, so, si w te byen abiye, santi bon, fò w toujou ka rete konsa. Moun nan, gen moun yo lage kò yo apre yo fin marye, yo, or yo nan kay avèk moun nan, or yo nan yon relasyon, relasyon an gen anpil tan, moun nan vin lage kò l, li pa teke kò l menm jan. Ni fi a, ni gason an tou. Paske gen gason ki panse, ah, madanm an m genyen m deja, m pa bezwen fè cheve m jodi a. Ou konprann? O, m pa bezwen pase pafen sou mwen. Nan pou bay, ou konprann, fè moun fi plezi pou yo wè nèg yo, like, wè misye, oh, cheri, oh, you did your hair nice, or, oh, wow, ou santi bon, ki pafen sa ye la? Ou konprann? Ok. Sa vle di ke moun nan toujou sipoze look good. So, m te anvi mande w sa tou. E pou fi an, tankou si ke fi an ta bezwen pase yon bon semèn, ou ka reponn jan w vle, ou ka reponn an anglè, ou ka reponn an kreyòl. So, paske gen anpil moun ki pa tande kreyòl la tou. So, moun nan vle pase yon bon semèn. Ou ta vle pase yon bon semèn, e oubyen ou ta vle fè mwa sa, ou ta vle fè ane sa, pou w santi w ap viv. Kòman w ta vle pou gentleman sa ye nan vi w, kòman w ta vle viv li, kòman w ta vle pou l ye, tip de moun nan? Ay, anpil bagay. There's a lot of things that play in those, in relasyon an. Tankou anpil category ki tonbe nan bagay relasyon an. Men, pafwa moun nan ka panse, ok, se kòb. Gen moun ki gen pwoblèm, financial problems nan relasyon yo ki fè yo toujou gen pwoblèm. Se pa kòb la ki enpòtan toutan. Ou konprann? Because ou ka pase yon bèl moman ansanm avèk yon moun, li pa t menm koute anpil lajan. Ou konprann? So, se pa chak tan, se pa, it's not all the time money is the main issue, but money is one of the issues ke relasyon konn genyen ki ka fè relasyon an gen pwoblèm. For me, m se yon fi, I like to make my own. And vin gen yon pwoblèm ansanm avèk gason yo tou, ke lè yo jwenn yon fanm who's a leader too, because ou gen fi ki yon leader too. Gason an vin feel like li santi intimidated, tankou li santi, oh, fi sa genlè panse se li gason, li panse se li pi wo pase m akoz de lajan. Li pa dwe konsa, because si w ansanm avèk yon moun, nou deside n ap antre nan yon relasyon ansanm, nou di n ap fè vi nou ansanm, pa gen I and I ankò, se we, nou. So sa vle di kòb mwen vin kòb ou, kòb ou vin kòb mwen. Nou chache yon fason pou nou jere sa nou gen pou nou jere yo. That's one. Two, sorry, not communication, but trust. Trust se yon lòt bagay ankò ki jwe yon gwo wòl nan relasyon an. Because si yon moun pa fè w konfyans, li difisil pou moun sa ansanm avè w. Vi w ap tèt anba. Ou.